di Babou si m te soti. M pa di l sa, kòm tou, Babou te al travay, m pa kwè tou l ap konnen m te soti. An pasan tou, m pa renmen jan Stanley t ap pale avèk ti gason an non. M wè se jis yon kas li te pran pou mwen pou Stanley te ap pale dwòl avè l konsa. Stanley p ap janm chanje non, ditou. Ti gason byen. Yon bèl ti gason, li konn pale epi tou. Bebe, ou gentan fini? Wi. Mwen byen, konsa w konn salye m? Èske yè ou te soti? Kòman sa? Gon moun ki di m te soti yè? Ou pa ka, poukisa ou pa eseye fè yon ti, ok, reflechi, èske yè ou te soti? M pa bezwen al reflechi paske m pa t soti. Pase non mesye. Sa k ap fèt la? Poze bòs la. Ou ka fè twòp pwen wi baz. Dakò wi bòs la. Ou pa di ou pa t soti pa vre? Non m pa t soti. Èske ou konn moun sa? Oh. Non m pa konnen l non. Tande, ban m eseye vye foto di ou men. Ou pa konn moun sa? Non. Ka petèt yon foto yo travay. Ah, sa yo di a e vre. Sa vle di pou m montre w foto w, pou w gen kouraj pou w kanpe anfas mwen la pou w di m sa se pa ou menm. M pa t soti vre non. Jis sa yon foto yo travay pou yo ka Ok, ki bò w t al fè foto travay sa? E pa M pral mwen di w menm. bagay, tande. Wè moun k ap fè photoshoot yo, yo ale nan yon andwa, epi yo kanpe yo fè yon foto. Ou akonpanye avèk 2 lòt moun, ok m ka konprann gon lòt zanmi w lan, ou akonpanye a yon lòt moun, epi kounye a w di m sa, sa e pa. Kiyès k ap rele w la? Ah bon? Sa w gen la? Telefòn ou, ki, depi kilè telefòn ou konn sone devan w, ou. On nimewo m wè k rele m pa menm konn kiyès menm. M pa Kanmenm pran l, w ap pran l wi, w ap pran l. Mete l sou spikè. Alo. Kiyès? Ou pa konn kiyès? Non. Epi l di w bebe èske ou rive, ou te rive an byen? Sûrement sa e moun ki te kanpe kote w la ki yo pran nan foto a. M pa konn nimewo sa vre non. Ou konn sa k pase wi. Wè depi jodi a, m konn kijan m pral aji avè w kounye a tande. Oh. Mwen cho wi. Wouyy Style te di m pou m pa di Babo pou m pa soti men kounya yo voye foto Babo foto mwen menm k ap pale a ti gason men kounya m vin nan cho avèk Babo wouyy sa m pral fè Jezi tout sa m pral di Babo la l p ap kwè nan mwen paske l jwenn foto epi tou m ap plede m ap di e pa mwen menm wouyy Jezi ou di yon mo mwen wi. M pa ka ret konsa non, fò m al pale avè l. M pa konn sa l pral di m. Ou wè jodi a m mennen nou lakay mwen la, se paske m wè nou kòmanse, m swiv nou, m wè nou kòmanse ka ban m sèvis. Nan semèn k ap vini an la, m gen yon dil ke m pral fè. Dil men, dil mwen pa dwe rate. Ebyen bòs la. Pe bouch ou la, kite m ba w lapawòl avan. Fò m rele Style wi. M ka di l pou l vin kote m paske m pa ka kontinye a bagay sa non. Kote nimewo tifi sa ye la? Tèlman l pa janm ekri m wi. Alo, kòman ou ye? Alo. Wi, kòman ou ye? Ah pitit, m pa byen menm, m pa byen menm, si m ta esplike w pitit, anfen. E la pou ta vini wi paske m bezwen w. Ebyen ok, wi, ok, m ap vini. Ou mèt vini kounya wi. M ta pral achte yon bagay nan mache la. Ebyen ok. Ebyen dakò madanm. Dakò. Welcome. Li di l ap vin kote m kounya. Oh ben kote w pral la? Ou konnen w pa gen kesyon sa pou poze? Kòm m pa gen kesyon sa pou m poze la. Kounya si w ap soti m pa konn, m pa ka konn ki bò w ale? Wè si m pa ka jwenn yon eksplikasyon de foto a k sot fèt la, w ap gen pwoblèm avè m. Sa w te anvi di? Kounya m ba w lapawòl. Bòs la, ou konnen mafya m ye, depi m ap fonksyone fò m gen zam, m pa fonksyone san zam. Ki entansyon w? M pa konn ki entansyon non, bòs la. Ou konnen mafya pa fonksyone san zam, depi e sekirite fò gen zam. Anben sa wi, mwen k dwe wè yo avan. Ok. Antre, antre, antre pitit. Oh! Kouri m ap kouri depi kote la. M ta dwe rele m. Sa k genyen, sa k genyen, sa k pase? Ah pitit, m nan pwoblèm, m gen anpil pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen la? Wi, Babou pitit, Babou, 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 Babou. Sa w gen avè l? Ou konnen w te di m konsa pou m pa di l si m te soti an. E nonplis tou m pa konn kache l anyen. Lè m soti m toujou di l pitit, m wè yo te gentan fè foto, m wè m avèk Men sa m te di w la. Kisa m te di w? M pa di w piga w nan griyen dan ansanm avè l? Ebyen. Depi sou jan l vini w pa wè kòm se yon moun ki te voye l? Men ni. M pa t nan griyen dan avè l non, se jis kas lan l te ban mwen an. Kounya la, sa pa. Kounya Babou ap di m si m te soti m oblije ba l manti. E nonplis sa k pi mal nan bagay la ankò, li wè foto m oblije di l se pa mwen menm. Wè. Lè w wè foto a epi w te ba l verite, Jamie, pa konsa l te di w fè bagay yo. Bon te di m pa janm pa di si m te soti. Kòman w te ka fè konprann li wè w, w ap gade foto a epi tou di e pa ou menm an, men ou kwè l monte. Epi w pa di m sa, m pa t panse si l t ap montre m foto a, m pa t panse tou si l t ap fè foto m tou non. Pwoblèm ou pa piti. E pa ti pwoblèm, bon men kounya la sa touye m ankò, men l fèk soti la m mande kote. Bon kareman e Bondye k fè l pa leve men l sou mwen. Li banm li banm kout bagay sa m tèlman sezi paske premye fwa li gen rezon l tou pou l fè m sa paske e mwen k ap ba l manti men ou te di m pou m pa t di l sa ou wè si m te ba l verite m pa t ap janm nan tout pwoblèm sa yo. Oh bagay yo anpil m pa wè kòman m te ka fè e donk m nan foto a l ap kriminen m tou men men sa m te di a wi M pa t di w epi w pa nan griyen dan ansanm avè l jan gason chili sa wi frekan wi m te pale w. Epi m pa t nan griyen ou wè m pa t nan anyen avè l ou ka pale avè m. Poukisa w te ba l nimewo telefòn ou? M pa bay nimewo telefòn nan non e pandan bon sa k touye m ankò pandan m ap pale avèk Babo li annik rele m sa l di m bebe e lè m rive e Kote l jwenn nimewo telefòn ou? Sa m konnen m pa konn kiyès ki ba ki ba li l. Epi e sa m pa ka konprann la non gon moun ki ap met divizyon antre mwen menm a Babou paske dat m a Babou la e kounya pou sa k mal pase. Ou vini pitit. Bay yon fil, bay yon fil makomè. Oh sa fè m mal. Mezanmi mouye m pa. Men ou te di m pa t di l sa, si m te di l sa m pa kwè tout sa yo t ap rive la non, paske m pa konn sa m, jan Babo fache la, si m pale avè l li ka ban m yon kalòt wi. Bagay la t ap pi mal, moun pa, ou wè pa bay tèt ou pwoblèm. Tèt mwen kòmanse ap fè m mal la. M ap fè w jan m ap pale a Babo pou ou pou sa. Ebyen si w ta pale avè l, li t ap pi bon mwen. Paske si w pale avè l, kòm li wè w te nan foto a tou. Men ou t nan foto a Jimmy. Li ka konprann ou, li ka esplike w men li ka fache tou paske m ba l manti an. M pa t dwe ba l manti a, m te dwe ba l verite. Kounya sa w deside fè menm pou ti gason w? W pap klase l? Wi m ap klase, oh fò m, si m ta jwenn ti gason sa, fò m ta, fò m ta. Ebyen ki kote, ki kote w ap fè sa? Ou wè w pa ka pale avè l nan lari ankò. Ki jan w ap fè, ki kote w ap fè l, ki. Epi fò w ta ede m pou m ta jwenn avè l wi. Ki kote makomè? M pa konnen. Se anndan yon kay pou w ta pale avè l, m pa ka di w fè l vin la. Oh si anndan yon kay kounye a jan bagay sa ap mal. Anben se anndan kay pou l ye, li pa ka nan lari cheri, bon wè depi w nan lari yo fè foto w, se anndan yon kay pou l ye. Epi la si w wè m al nan kay avè l la, petèt Baba pral met yon bagay nan tèt li plis m rive pi lwen avèk mesye a, m pa menm rekonèt mesye a menm yon kas li. Men kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Mwen pa gen pwoblèm pou m ta prete w lakay mwen. Epi wè jan w wè m gen anpil tan a Babo m pa ka ret konsa pou sanm pa fè yon bagay non. Epi map oblije jan w di m nan map oblije al lakay ou kòm mezanmi nou ye e ou ka ede m. E pa dakò m ta fin dakò lakay mwen non Jamie. Paske sa ka yon lòt pwoblèm si m al lakay ou la tou. Baba e mwen pral krimine. Li pa konn kay ou tou. Li pa konn kay ou. Si yo voye yon lòt foto pou ou m pa konn si si e moun sa kap fè foto a tou. Si e li ki satelit anlè a chak kote m fè m wè l toujou fè foto. Men si m te di. Kòm Babo pa konn lakay mwen, m pa gen pwoblèm. Li pa konn lakay ou men Fò m ta, si l si l ta mande m si m ta resoti yon swa si yo voye yon foto ba l ankò. Fò m ta di e lakay ou pou l pa panse e kay ti gason m te ale, pou l pa konnen m te pi lwen avèk ti gason paske m pa rekonèt ti gason an. Men kote l fè la li menm Babou? Oh! M pa di w m nan pwoblèm pitit. Mesye a pase la sou mwen, li di m mande l kote l prale, li di m konsa kareman, oh m pa gen pou poze l kesyon. Oh toutotan m, ebyen men kijan m pral fè ba l yon esplikasyon la? Bon m di w manje m pral fè. Bon men manje m pa ka manje menm pitit paske m tèlman sezi la. A kilè w di m? 7 è? Wi a 7 è. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Vè 7 è m ap ret tann ou. A 10 è l ap vin la ebyen ok. M byen kontan wè w wi paske w toujou la pou mwen nan tout sikonstans. Ebyen ok. Ebyen ale fè pridan wi. Dakò madanm. Mesye m pral ba nou aritmetik dil mwen. Bòs kase chat, dil mwen pa janm rate e l pa dwe rate. E ou menm, kote ke n pral fè dil la, m bezwen la byen netwaye, byen klin. Ou fin pale bòs la. Ou di m 7 è wi? Ok kòkòt. M pral konbyen al rad sou mwen la talè wi pou m ka vin lakay ou. Ebyen dakò, bon m pap chanje m ap e lakay ou m ap ye. Ebyen ok. Dezyèmman, dil mwen pa dwe rate. Twazyèm prensip lan, met sure ke moun k ap vin fè dil lan pa dwe pote zam. Katriyèm prensip lan, lè w avèk dil mwen ou pa dwe kanpe menm pou limyè wouj. Ou tande m? Oh, li gentan 7 è la, fò m veye mesye a wi. Alo? Sa k gen la frè m? Sa w konnen, si w bezwen kenbe madanm ou kounya la m ap voye w al kenbe l. Non, ou pa bezwen konn kiyès. Lè w fin kenbe l mwen menm m a rankontre avè w pou m di w ki moun. Ah monchè, ou pa bezwen konn kiyès. Ban m ba w adrès la pou w al kenbe l epi aprè w a konn sa w ap fè. Dja, Santa Laura, Bali? Wi, Bali. 02 49. Dja, pa cho. Byen ok lage la. Dja. Dja kounya la. Fè misyon an la, m ap tann, m ap tann bòs la pou m wè sa l ap di m. Demen si Dye vle m ap met bagay nan men nou pou mwen ta kontinye fè travay ou. Èske nèg sa yo pa konn ki ak kiyès yo an afè la? Kiyès ki bòs kase chat la? Si nèg sa yo fè erè, m ap plen mouda yo. M ap plen mouda yo a bal.